Coucou tout moun, byenvini sou Enenti Vibes. Sa gen vrèman, vrèman lontan, kèk mwa, depi m pa chita dèyè kamera sa. Gen yon pakèt rezon ki fè sa, e n ap konnen rezon yo nan videyo sa. Ann kòmanse. Ok, pou n kòmanse, n ap divize an 2 gwoup ki se pi enpòtan yo. Premye a se kesyon vi pèsonèl an, e dezyèmman se kesyon vi akademik, si m ka di sa konsa, kesyon lekòl etou. Pou n kòmanse, pandan mwa me, m te gen pou m t ale Okap, m te chèche manman m vin avè l Pòtoprens. Epi, sa te fè m te pran ti poz, an pansan ke lè m tounen Pòtoprens, m ap rekòmanse filme. Epi, tout bagay ap reprann. Epi, an jen, malerezman, pandan nou lakay la, la Pòtoprens, li mouri. Sa vin fè ke m te oblije retounen Okap ankò pou regle kesyon fineray etou, epi apre sa, m retounen Pòtoprens ankò. Men se pa t moman ki vrèman opòten pou m te ka nan filme videyo e kreye kontni pou kèlkeswa platfòm nan. M te yon ti jan fon bak sou tout rezo yo, Instagram, YouTube, menm WhatsApp menm. WhatsApp, m te sèlman just ekri e se rarman m konn poste youn ou de stati etou. Se yonn nan rezon prensipal absans m sou YouTube. Dezyèm rezon an, m gen pou m poste yon videyo sou sa. M p ap twò rantre nan twòp detay. Se kesyon m te pèdi fil rezo yo e m te yon ti jan bwouye sou kontni m vle poste, sou odyans m vle touche etou ak kalite kontni m te konn bay avan yo ak sa m vle bay kounya. M ap poste sa nan yon lòt videyo. Epi, gon pakèt erè ke m te fè etou. Sa, n ap antre ladan l pi devan. Lòt rezon, lòt kote n ap antre se kesyon akademik. E nou konnen tout jan ki jan peyi a ye. E mwen menm, m nan Inivèsite Leta Dayiti. E nou konnen majorite nan fakilte sa yo sitiye nan zòn lavil yo. Donk, Avenue Christophe, Oswald Durand, ak lòt kote nan zòn sa yo. E nou konnen kounye a jan sitiyasyon yo ye, zòn sa yo vin enpratikab, nou ka di teritwa pèdi. Donk, fakilte m te ye a pa t vrèman nan teritwa pèdi yo, men kanmenm zòn nan te danjere. Donk, gen anpil pwofesè ki pa t deside fè kou anba ankò, yo te prefere fè kou an liy. Donk sa vin fè, pwen de vi akademik, m sèlman swiv kou an liy, pase egzamen an liy, tout bagay an liy. Men kanmenm m te gen etidyan ki konn desann anba a, mwen menm tou m te desann anba a 2 fwa m kwè. M te gen pou m t al dèyè dokiman ke m te bezwen. E dènyèman, malerezman, pandan gen kèk etidyan ki nan fakilte a, bandi nan zòn nan pran tire etou, e se lapolis ki vin mete etidyan yo deyò. Donk nou ka konsidere anba a kounye a se yon zòn ki nan zòn wouj. Donk, di pwen de vi akademik, m toujou nan inivèsite, m toujou ap swiv kou, e m ka di pratikman se sèlman sa m genyen nan lavi an m kounye a ki yon bagay m ap regle. Apre sa, pa gen anyen de nouvo. M te vle eseye kreye kontni pou m mete la epi m poste au fur et à mesure. Men malerezman, chak fwa m eseye, m pa konprann, swa m pa konprann fòm tèt mwen nan kamera a, swa m kòmanse filme an maten epi yon bagay pase nan jounen an, m pa filme ankò, oubyen swa m fin filme, m pa konprann randi a. Epi sa vin fè, m pa fokis, m pa kontinye filme, ni m pa kreye kontni mete la pou poste tanzantan. Epi tou gen yon bagay m pa twò renmen, bon m pa gen pwoblèm ak moun ki fè l non, men mwen menm m pa renmen, m pa renmen pou poste kontni ke m te gen depi dè mwa lavans. Se sa. Pou yon retou, m espere tounen. M espere fè efò ke m kapab pou m tounen. M espere tou aplike, ok, kòm mwen wè kote m fè erè yo deja e ke m wè kisa m te fè ki pa mache, donk kounya m espere travay sou sa m twouve ki te feblès an m yo epi itilize yo m kapab kreye kontni pi byen ke jan m te konn fè l avan. Se sa, se yon ti kout videyo pou m pale de yon update m ka di de jan sitiyasyon m ye aktyèlman e ki jan tou m vle eseye reprann aktivite m yo. Epi reprann tout bagay an men, se sa. M espere nou te anfòm, m te sonje nou anpil. Se la videyo jodi a fini, m espere nou reprann mwen. M espere nou aksepte m tounen e ke nou avanse ansanm epi nou swiv tout pakou m ansanm ak m. Se sa. A la pwochèn pou lòt videyo. Bye bye.